3 fason ou kapab mete pwòp magazen ou online, vann sou entènèt san pwoblèm. Gen plizyè fason, men m chwazi 3 fason sa yo, se paske m konnen li kapab pi fasil pou ou, sa depan de ki kote w ap viv nan mond lan. Nan 3 fason yo, 2 dènye yo vrèman enpòtan. Avan ke mwen rantre nan detay yo, ban m fè yon ti parantèz pou nou tou kout. Mond lan vityèl, mond lan ap vityalize. Tout moun kounye a ap fè bagay yo sou entènèt. Gen anpil biznis ki fèmen pòt yo, se jis pou yo kapab al vann sou entènèt, moun nan chita lakay li, epi l ap fè lajan. Sa li vrèman enpòtan pou kapab konnen l. Vityalize tèt ou. Premye fason pou kapab mete magazen online se sou Amazon. Amazon se yon antrepriz ki gen anpil kapasite, anpil enfliyans nan mond lan. Se yonn nan antrepriz tou ki gen plis chif dafè nan mond lan. So, li vrèman enpòtan ou kapab vann sou Amazon, si ke ou twouve w Ozetazini, ou p ap gen anpil bagay pou fè. Kontrèman a yon moun k ap viv ann Ayiti, Repiblik Dominikèn, si ke ou twouve w nan peyi sa yo, ou pral bezwen pou kreye yon adrès Ozetazini pou kapab fè shipping nan, pou kapab transmèt pwodui a nan adrès ke w kreye Ozetazini an, epi adrès la li menm, swa pou l voye l ba Amazon oubyen tou adrès la voye l ba kliyan an. Men si ke ou deja twouve w Ozetazini, li pi fasil ou kapab kòmanse ansanm avèk biznis ou online san pwoblèm, w ap ka rantre nan mache Etazini an fasilman. Men si ke ou twouve w andeyò Ozetazini, ou pral oblije peye yon pakèt taks, yon pakèt frè pou kapab transpòte pwodui a bay kliyan an. Dezyèm fason ou kapab mete pwòp magazen w online, se sou Mercado Libre. Mercado Libre se yon mache ki trè gran, ou kapab rantre ladan si ke ou twouve w ann Amerik Latin, paske mache sa, li vrèman gen yon gwo chif dafè ki trè elve, kote anpil moun kounye a pa nan al louvri biznis ankò, fizikman, moun nan rete lakay li, li chita, epi l ap vann tout sa l gen, li vle vann. Li bay anpil pwofi, anpil moun viv de li. Mercado Libre se yon mache ki vrèman enpòtan pou Amerik Latin nan. Lè m pale de Amerik Latin nan, se tout peyi ki fè pati de Amerik Latin nan. Depi w twouve w nan youn nan yo, ou kapab kòmanse magazen ou, biznis ou sou Mercado Libre san pwoblèm. Twazyèm fason pou w kapab mete pwòp magazen ou online, se sou Shopee. Shopee se yonn nan platfòm ki ofri moun anpil opòtinite pou kapab kreye biznis ou, konstwi biznis ou, mete pwòp pwodui w pou kapab vann san pwoblèm. Avèk Shopee kounye a la, moun pa soti al fè anyen ankò. Moun nan jis chita lakay li, li kòmande yon bagay sou Shopee, epi bagay la vin jwenn li. Platfòm sa a ap fè anpil aktyalite. Anpil moun ki te gen shop rad, shop bay tenis, shop aktyèlman la fèmen, jis pou yo kapab al vann sou Shopee. Moun nan chita lakay li, l ap vann sou Shopee san pwoblèm, epi moun nan ap fè anpil lajan. Sa pa gen manti ladan. Vityalize tèt ou pou w kapab viv.